Samira Samuel. Coucou mes amours, kòman nou ye? Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap tande nou. Jodi a, mwen vini pote pou nou yon ti konsèy. Kòm nou konnen l deja, chanèl lan, li la pou tout bagay. Maten an, mwen vle pale nou de kèlke choz k ap travèse nan mond lan, men pou nou pa dekouraje. Avan, m ap envite ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, abòne, like and share. Pou nou kòmanse, jodi a, mwen vle apiye sou yon vèsè biblik ki se Jeremi 29 vèsè 11, ki di, Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Moman sa n ap travèse an la, li vrèman difisil, trè difisil. Gen moun ki chita lakay yo, ki pa fè anyen. Gen moun ki ale travay kanmenm. Men, kite m di w, menm moun ki ale travay lan, li trè difisil pou li, paske l ale travay avèk yon strès, menm si ke li pwoteje tèt li, men l ale travay avèk yon strès. Menm moun ki rete lakay li an tou, paske li pa ale travay sèt, men depans kontinye ap fèt. Men sa m vin di w, m ap di w ke Bondye gen kontwòl tout bagay. Rete pozitif e nou konnen yon jou sa ap fini. Se vre gen yon dat li te kòmanse. Pèsòn moun pa konnen ki dat l ap fini. Pèsòn moun. Men Bondye konnen. Gen anpil moun k ap viv moman sa trè difisil. Genyen ki ale travay nan yon peyi e akoz ke pa gen vòl, yo pa ka tounen lakay yo. Jiska mentnan, yo pa ka vini wè madanm yo ak pitit yo. Men nou konnen Bondye gen kontwòl. Sa pou nou mete nan tèt nou, se rete pozitif. Rete pozitif paske vini avèk de panse negatif, li p ap itil anyen. Se rete pozitif epi tout bagay prale byen. Toujou sonje, kèlkeswa moman ki va genyen oubyen ki ta genyen, konnen Bondye p ap janm abandone pitit li. Li p ap janm abandone nou paske li pa yon Bondye konsa. Tout sa w wè k ap pase yo la, se paske li bay pèmisyon pou sa yo pase. Mwen pa vle nou strese, mes amours. Chak moun gen strès pa yo. Men mwen menm, devwa pa m, se pou m remonte moral nou. Pa kite sa travèse nou, pa kite sa trakase nou. Ou menm ki rete lakay avèk pitit ou, e fè yon jan pou wè si w ta distrè li. Eseye pou wè si w ta evite li jan de sitiyasyon sa, sitou mantalman. Se vre, se yon bagay ke nou pa ka anpeche. Se yon bagay nou pa ka anpeche nou pou nou panse avèk li. Men nou ka fè le meilleur de nous pou nou rete pozitif. Encore une fois, mes amours, mwen renmen nou e m ap mande nou rete pozitif kèlkeswa jan sitiyasyon an ye. Paske Bondye nou an la, li gen kontwòl, se li menm ki pi wo, c'est le Dieu tout-puissant, le rocher des siècles, l'étoile brillante du matin, l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Se li menm ki se kòmansman, se li menm ki se fen an. Sa te kòmanse, nou te konnen. Men, li menm tou l te konnen. Sa gen pou fini, nou pa konnen. Men sa ki enpòtan an, Bondye konnen ki lè l ap fini. Mwen kontan pale avèk nou e m swete ke nou mete sa an pratik pou n pa kite nou dekouraje, pou n pa kite strès anvayi nou twòp. Konsa, nou konnen tout bagay prale mye. Se te yon reyèl plezi pou mwen maten an pou m te pale avèk nou, mes amours. Ke Bondye beni nou. Pase yon trè bòn joune. Ke Bondye beni nou. Bye bye. Se te Samira Samuel pou la.